Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Celui qui vaincra n'aura pas à souffrir la seconde mort, selon Apocalypse 2, le verset 11. Bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Jodi a, e nou kontan ankò yon fwa pou nou kapab rejwenn sou platfòm nan pou nou pale un peu de la vie spirituelle ou, la vie spirituelle pa m, pou nou wè kòman ke nou ka grandi. Jodi a, avan menm nou pale de e sa ke nou sot li an la, nou vle pale de legliz lan, ki se fòmasyon de legliz. Legliz lan, li se kominote de Dye benefisye, ki benefisye sali an Jezi Kris, selon Actes 2, le verset 47. Oubyen, ou le rassemblement de tous les enfants de Dieu dispersés, selon Jean 11, le verset 52. Dès les origines, Dieu te aple lòm pou te kapab viv dans la familiarité de Dieu. Men, dès que peche rantre, li te brize le plan de Dieu. Li te pèmèt ke lòm te dispèse, lòm te ale lwen de la face de Dieu. Men Dieu li menm, li pa t janm sispann ap chèche lòm en vue de l'accomplissement de son dessein, qui est celui de se former un peuple. Dès que lòm fin peche, Dieu ap rele lòm. L ap di lòm, Où es-tu l'homme? Où es-tu l'homme? Ebyen, se où es-tu sa ki pral bay nesans a l'avenir de Jésus, ki pral pèmèt ke li pral voye sèl pitit li an mouri sou le bois du calvaire pou padon peche mwen menm avè w ke nou te konnen an Adan. Kote ke pwofèt Ezayi te gentan prédire la venue de Jésus. Si n ap li nan Ezayi 53, bon, le vèsè 5 lan, ki di, Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Là, Dieu parlait à travers prophète Esaïe pour prédire la venue de Jésus sur la terre, ki vini anonse la bonne nouvelle, ki se levanjil. Nan levanjil, w ap wè ke Dieu est à la recherche de l'homme, et tandis que ki pral bay nesans a relijyon, a des religions. Et lorsque l'homme li fin kite le jardin, li te dans la présence de Dieu, akoz peche, li pa kapab rete demere dans la présence de Dieu. Dieu pral chase li nan jaden an ki se senbòl prezans de Dieu sou latè. Dès que l'homme fin kite prezans de Dieu, lòm li menm, li gen sèlman pati chè lan oubyen pati materyèl lan sèlman. Apre sa, lòt de pati yo, yo se espirityèl. Kidonk, e de mèm, lòm nan li bezwen e manje pou l manje, li bezwen benyen, li bezwen al lekòl. Sa se pati materyèl la. Men, quand il s'agit de pati, qu'en est-il de pati espirityèl la? Pati espirityèl la, li bezwen nouri pa des choses spirituelles. Ebyen, piske lòm vin egare, li pèdi, lòm ale lwen de la face de Dieu, ebyen lòm kounya pral à la recherche de la divinité. Ebyen, e sa k bay nesans a la religion. Nan levanjil, Dieu est à la recherche de l'homme. Dans la religion, l'homme est à la recherche de Dieu. Men, elas, lòm egare, yo kite le vrai Dieu pou y ap chèche la divinité, présence de la divinité nan yon bwa, nan yon wòch, nan solèy, nan lalin nan, nan lanmè la, lòm egare. E sa peche fè, dès que peche rantre, li lage w nan touman, li lage w kòmsi yon moun ki san, ki kòm yon mouton ki san bèje. Se sa ke le péché fè. Nan Matye 16 vèsè 18, li di, Et moi, je te dis que tu es Pierre, et que sur cette pierre je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Se la ke Dye li enstitiye legliz menm. Li di ke se li menm ki kreyatè legliz, se li menm ki chèf legliz lan, e kidonk ke lanmò p ap gen otorite sou li. Aprezan, legliz lan, li gen plizyè aspè lòske nou pran le mo egliz. Legliz lan, li gen premyèman yon aspè ki se legliz lokal, li gen yon dezyèm aspè ki se legliz inivèsèl. Nan legliz lokal lan, kisa l ye? Se yon asanble de kwayan nan menm lokalite ki gen yon sèl fwa an Jezi Kris, k ap chèche prezans Bondye. Pa egzanp, nou kapab pran egliz Efèz, nou kapab pran egliz de Korent, nou kapab pran egliz Filadèlfi, egliz Lawodise, pou n site sa yo sèlman. Men legliz la gen yon lòt pati ki se pati inivèsèl la oubyen yon lòt aspè ki se aspè inivèsèl la. Men legliz inivèsèl la, li konpoze tout vrè kwayan ki ne de Lespri, selon 1 Korentyen 12, vèsè 13. Pafwa ki genyen yon denominasyon. Pa egzanp, yo souvan di legliz envizib oubyen legliz veritab. Men nan legliz lokal lan, nou tout nou kapab konnen frè entèl, sè entèl. Nou wè ke nou retwouve nou nan menm andwa. Men nan legliz inivèsèl lan, se sèlman Bondye ki konnen vrè kwayan yo, vrè moun k ap sèvi l toutbon yo, vrè moun k ap genyen pou kite tè sa ki va eritye wayòm syèl la. Nan legliz vizib la, se sa ke nou kapab wè a. Ebyen, nan legliz vizib la, li genyen de sove e li genyen de pèdi. Sètadi, se son de pèsòn vivant. Sa vle di, se son de moun k ap viv, ki la, ki an plèn fòm, ki retwouve yo nan legliz vizib lan, ki nan yon sèl lokalite. Men nan legliz envizib lan, se sèlman lè sove ke li konstitiye. Men nan legliz envizib lan, li genyen tou de mò e de vivan. Sa vle di gen moun ki mouri, ki te nan legliz vizib lan, ki te de sove e ki mouri aprezan, ki fè pati de legliz envizib lan, menm si l mouri. Men nan legliz vizib lan, ou legliz lokal, li gen plizyè minis ki reprezante l. Pa egzanp, ou ka jwenn lè pastè, lè doktè, pwofèt, dyak, eksetera. Men, quand il s'agit de legliz envizib, li genyen yon sèl minis. Sèl minis li genyen, li se Jezikri. Li se le Roi des rois, le Seyè dè seyè, ki se chèf legliz la. L'église est aussi l'épouse de Jésus-Christ. Selon Apocalypse 19, le verset 9. Écrit: Heureux ceux qui sont appelés au festin de noces de l'Agneau. Et il me dit, ces paroles sont les véritables paroles de Dieu. Nou jwenn nan Matye 22, e ki di, Matye 22, le vèsè premye ki di, Le royaume des cieux est semblable à un roi qui fit des noces pour son fils. Kidonk, legliz lan, li se senbòl Èv, etandike Jezikri, li se senbòl Adan. Kidonk, Jezi Kris, li menm, li konsidere legliz lan antanke yon epouz, antanke yon fiyanse ki ap genyen pou patisipe nan yon nòs, ki se nòs de l'agneau. La grande question, èske ou menm, èske w santi w prepare? Èske w prepare pou gran jou nòs sa? Èske w prepare pou al rankontre fiyanse sa? Dye te pale avèk apot Jan. Li te pale pou apot Jan te ekri sèt lèt a sèt egliz de Lazi Minè. Nou te jwenn Efèz, Smin, Pègam, Tyatir, Sad, Filadèlfi e legliz Lawodise. Men, jodi a, nou vle pale de legliz Smin. On di legliz Smin, se yon legliz de soufrans. Yon legliz ki te konnen de moman de pèsekisyon. E mati. Legliz Smin te konnen de moman ki trè trè difisil nan vi l. De moman ki te vrèman atwòs pou yo, kote ke yo t ap brile yo, yo t ap souflete yo, yo t ap rache yo. Se yon de moman ki te difisil pou yo. Ebyen, se nan optik sa ke Dye ekri, li di, Ne crains pas ce que tu vas souffrir. Voici, le diable jettera quelques-uns d'entre vous en prison, afin que vous soyez éprouvés et vous aurez une tribulation de 10 jours. Li te di yo, yo pa bezwen pè, paske y ap gen pou yo soufri. Satan Ledyab ap gen pou l jete nan yo nan prizon, men yo pa bezwen pè, se jis ke Dye, moman, se moman kote ke y ap epwouve. Y ap gen de moman de tribilasyon ke yo va konnen. Kidonk, nan epòk lan, Dye pale de sèt legliz. Sèt legliz sa yo, se yon senbòl de pakou legliz la, de moman ke legliz la gen pou konnen, de moman pèsekisyon ke legliz la gen pou konnen. Kretyen jounen jodi, nenpòt ti soufrans fè yo kite sa. Nenpòt ti pa ka manje fè yo kite sa. Nenpòt ti pale mal fè yo kite legliz lan paske gen yon moun k ap pale yo mal. Men non frè m, pawòl lan di, Ne crains pas que tu vas souffrir. Voici le diable jettera quelques-uns d'entre vous en prison afin que vous soyez éprouvés. Afin que vous soyez éprouvés. Konbyen nan nou ki kouri pandan ke n ap epwouve? Konbyen nan nou ki kite sa pandan ke n ap epwouve? Konbyen nan nou ki gentan pati lwen deja akoz Dye ap epwouve nou atravè yon maladi? Anpil nan nou, nou gentan kite sa deja. Ebyen, diran moman kote ke w ap epwouve a, Bondye di, ap di w jodi a, l ap di w sois fidèle jusqu'à la mort et je te donnerai la couronne de vie, selon Apocalypse 2, le verset 10. Ebyen zanmi mwen, jodi a m ap di w, mieux vaut souffrir ici-bas pour Christ que souffrir éternellement sans Christ dans l'étang de feu et de soufre qui est la seconde mort. Oubyen jodi a m ap di ou frè mwen, kouwòn de vi an li rezève à ceux qui ont supporté patiemment la tentation, ak moun k ap sipòte pwoblèm lavi yo, ak moun k ap sipòte pa ka manje yo, ak moun k ap sipòte pèsekisyon yo, ak moun ki rive nan moman kote y ap atake l. O, pafwa moun nan menm malad, moun nan di non, m ap sipòte, m pa gen pou m al kay ougan, m pa gen pou m al voye wè. Ebyen, se ak nou menm ke Bondye ap pale. Bondye vle di w, li avèk ou. Pa kite sa. Bondye vle di w, ou dwe batay jisko dènye randevou. Nan levanjil, se yon kesyon de pèsistans e rezistans. E si w kwè, w ap wè la glwa de Dye. Toujou rete kenbe fèm malgre atak ènmi an anvè ou menm. Paske dyab lan, li te sisite, li te sisite kòmsi yon gè espirityèl kont egliz min. Ebyen, jounen jodi an, Satan le dyab ap batay kont ou menm. L ap lite kont ou menm pou l kapab wè kòman l ka fini ak lavi w. De mèm ke Dye, li gen plan pou ou, li fè plan le sali pou ou. De mèm tou, Satan le dyab tou, li gen plan sou ou tou. Plan ke Satan le dyab gen pou ou, se plan pou l retire w dans le plan de Dieu, egal pou wè kòman ke ou kapab al peri avèk li nan lanfè. Fè tout efò, frè mwen, pou epanye moman lanfè sa a, pou epanye moman pèdisyon sa a, pou kapab fè lapè ak Kris. Lave wòb ou klè, byen pwòp, pou kapab patisipe nan dènye jou sa a ki se nòs de lanyo, frè mwen. Kesyon m ap poze w, èske w prepare? Poze tèt ou kesyon nan lè sa a, èske w prepare? Fè yon retrospeksyon de lavi w. Gade tout vi w nèt, èske ou wè efektivman ou prè si twonpèt la ta sonnen jodi a, si twonpèt la ta sonnen aswè a, si twonpèt la ta sonnen demen? Si twonpèt la ta sonnen kounya menm, poukisa pa kounya? Ebyen, èske w prepare? Gade lavi w. Fè yon retrospeksyon nan lavi w pou wè èske w prepare. Gade zong men w, èske l pa gen kras peche ladan? Èske zong men w pa gen afè Satan ledyab ladan? Mwen pa vini pou m preche w larezinyasyon, men m vini pou m di w ou dwe aprann reziste. Lòske ènmi an ap frape w, ou dwe reziste. Paske pawòl lan di, résistez au diable, car il fuira loin de vous. Konbyen nan nou menm pafwa, egal, lòske ènmi an ap atake nou, olye pou n ta pran konsyans, olye pou n ta ranfòse nou de la grâce de Dieu, de la puissance de Dieu, men nou pito kouri pito, nou pito kite sa pito, men nou bliye se ke Dye li menm, li vle konte sou ou. Konbyen de moun ki la jounen jodi an ke Bondye vle konte sou yo? Bondye ka konte sou yo. Bondye ap chèche yon moun nan tan an pou l kapab konte sou yo. Bondye ap chèche yon frè. L ap chèche yon sè pou l konte sou li ki kapab reprezante wayòm nan patou kote l va pase. De menm ke Jozèf li menm, li t al reprezante le royaume de Dieu kay Potifa. Li pa t sal rad li an. Ebyen, jounen jodi an, ou fè tout efò pou pa sal wòb ou an. Konbyen nan nou menm, egal pwoblèm lavi fè nou sal wòb nou? Gen de jèn fi, pwoblèm pa ka manje, pa ka ale lekòl, fè yo sal wòb yo. Ebyen, dè ke wòb ou sal, ou vin jwenn yon pòt antre pou Satan. Ou gen yon pòt ki ouvè trè laj nan lavi w pou Satan. Nenpòt van ki soufle, ou ale. Nenpòt ti atak ki fèt kont ou menm, nenpòt ekspedisyon ki fèt kont ou menm, ou te gentan pa t egziste deja. Paske Satan ledyab, se sa ki, pou l rantre nan lavi w, se peche ki ba l pòt dantre nan lavi w, ebyen fè tout efò pou lave rad ou an. Kote ke minwi sa, lè ki vle di anpil pou nou an Ayiti. Se lè kote ke dè bizango, lè chanprèl, tout sosyete anonim sa yo, yo pran lari. Yo pa pran lari pou kapab pote de bòn choz, men yo pote lari pou yo kapab sime dè dèy. O wi, se rezon sa k fè yo pran lari. Yo pran lari pou y al fè travay papa yo ki se Satan ledyab. O wi, èske ou menm, si nan aswè a ke Satan ledyab ta atake w, yon movèzespri ta atake w, èske l ap jwenn yon pòt dantre nan lavi w? Fè refleksyon sa. Dieu trois fois saint, Dieu de grâce, le rocher des siècles. Nou beni non w chak syè Dye pou sa ou ye nan lavi nou Bondye. Ou menm ki se yon Dye ki fidèl, yon Dye ki konpatisan, ki lan a la kòlè, men rich an bonte. Nan minit sa chak syè Dye, nou prezante devan w chak syè Dye. Ede n chak syè Dye a simonte de moman difisil yo. Pafwa ènmi an l ap atake nou, wi, nan feblès nou, yon fason pou n kapab al sikonbe devan l. Wi, pou l kapab jwenn yon otorite nan lavi nou chak syè Dye, pou l kapab vin rejwi nan lavi nou aprè lanmò nou pa regade l. Seyè, nou pa dakò pou n fè tchoul dyab ankò a minwi sa. Nou pa dakò chak syè Dye pou n ap travay pou li aprè, wi, chak syè Dye pou l di si l te la, chwal li, chwal li pa ta mouri. Men Seyè Dye, se nan optik sa, aswè a, nou prezante devan w chak Seyè Dye. Nou remèt la tout lavi nou a ou menm ki fè syèl lan, a ou menm ki fè tè lan, ou menm lòske ou di wi, pèsòn pa ka di non an. Chak Seyè Dye, nou konte sou ou, nou konte sou favè ou, nou konte sou gras ou, nou konte sou mizerikòd ou chak Seyè Dye. Kote ke gen anpil moun k ap kite sa, gen anpil moun k ap abandone akoz de eprèv de lavi chak Seyè Dye. Men nan minit sa Bondye, nou mande w tande nou k ap rele w. Nou bezwen yon dimansyon, nou bezwen chak Seyè Dye pou voye chak Seyè Dye prezans ou nan lavi nou, vin demere, vin abite nan lavi nou chak Seyè Dye. Nou vle pran pa a ou menm e nan ou menm chak Seyè Dye, nan prezans ou chak Seyè Dye la nou vle pran pa. Nou vle chak Seyè Dye pou n ap mache nou nan travay lan pou n santi prezans ou chak Seyè. Tanpri Bondye, tande kri nou k ap rele w nan lè sa Bondye. Pran defans nou Bondye kont ènmi ki pa vle wè nou yo. Ba nou fòs chak Seyè Dye pou n afwonte moman difisil yo. Ba nou fòs chak Seyè Dye pou n fè fòs ak tout fòs k ap fè fòs avèk nou Bondye. Tanpri chak Seyè Dye, rantre kote n pa ka ale. Rantre chak Seyè Dye nan bitasyon yo. Rantre chak Seyè Dye dans le monde invisible. Rantre chak Seyè Dye, wa dè wa nan sous dlo yo, nan pye bwa yo chak Seyè Dye. Kote ke chak Seyè yo ekri non nou pafwa. E wa dè wa, dè zandwa ke n pa ka ale, dè zandwa ke n pa konnen Bondye. Men chak Seyè Dye, ou menm ki omnipotan, omniprezan, chak Seyè Dye, rantre pou nou, o wa dè wa. O le lion de la tribu de Juda, al atake yo, atake yo chak Seyè Dye, atake. Make yo pou nou, Bondye, dans le nom de Jésus. Wi, konsa, Bondye, nou va fè lwanj pou ou. Nou va di kòman ou gran, kòman ou merite glwa patou kote nou va pase, Bondye. Seyè, nou pa vle yon wont pou levanjil, Bondye. Ba nou fòs, chè Seyè Dye, ba nou plis enèji espirityèl pou nou kab rete sou wout lan. Nou vle rete sou wout lan, Bondye. Seyè, aswè a, si nou te fè yon bagay ki mal, nou pran konsyans, Bondye. Ou menm ki di nan pawòl ou, peche nou te mèt pli wouj ke lakramwazi, men san w lan, li efikas pou lave nou, Bondye. Aswè a, Bondye, lave nou, pirifye nou, pwòpte nou, chè Seyè Dye. O non de Jezi, nou konte sou ou, chè Seyè Dye. Nou konte sou ou, Bondye. Ou va beni chak fidèl oditè e oditris k ap koute nou sou platfòm nan nan lè sa, Bondye. Ou va beni chak jèn fi, chak jèn gason, Bondye, k ap milite, ki pa dakò sal wòb ki yo an, chè Seyè Dye. Ou va beni yo, Bondye, davantaj, Bondye. Ou va ame yo, tanpri, mon Père Céleste. Ou ka fè l, Bondye. Fè l pou yo, Bondye. Sila, Bondye, k ap soufri nan lè sa. Sila k ap soufri, se akoz de peche. Wa de wa, akoz de kite pòt lavi l ouvè byen laj. O wi, peche rantre. Dè ke peche rantre, li pote maladi, li pote lanmò, li pote tout bagay negatif nan lavi moun sa, Bondye. Men Seyè, ou se yon Bondye ki mizerikòdye, fè gras, Seyè Dye. O, chè Seyè Dye, ou fè gras a tout kè repantan. Tanpri, Bondye, sila k ap pran konsyans nan lè sa a, ou va beni yo, ou va pran yo ankò, chè Seyè Dye, ou va lave wòb ki sou yo a. Konsa, Bondye, yo va reprezante wayòm ou yo kote yo va pase, Seyè. Tanpri, fè l pou yo, dans le nom de Jésus. Wi, nou beni non w, chè Seyè Dye. O, glwa a Letènèl kapab. Glwa a Letènèl kapab. Beni swa pou Letènèl. Epe pou Letènèl. Epe pou lavi nou. Epe pou Letènèl. Epe, chè Seyè Dye, chè Seyè Dye, pou lavi nou, Bondye. Seyè, de menm ke pèp Izrayèl t ap kite ann Ejip, se t a minwi, wi, Seyè, yo t ap kite. Nou vin konprann minwi se lè kote gen de gè espirityèl. O wi, kote ke tout de dye Farawon te kanpe, men Seyè, piske ou te pran defans pèp lan, ou te sòti ak yo menm, Seyè Dye. Men nan minit sa, chè Seyè Dye, nou mande w pran defans pèp ou, pran defans, chè Seyè Dye, chak fidèl oditè k ap koute n nan lè sa. Pran defans yo, Bondye. Yo konte sou ou, Bondye. Se vre yo ann Ejip, men yo pa Ejipsyen. An dotre tèm, yo nan mond sa, Bondye. Men, chè Seyè Dye, yo pa pou mond lan, Seyè. Menm jan otè a di, yo viv deja, wa de wa nan syèl la deja, pandan ke yo sou tè lan. Seyè, nou konte sou ou, Bondye. Glwa a Letènèl, Bondye. Pran defans yo. Pran defans yo, chè Seyè Dye. Pran defans yo, Bondye. Epe pou Letènèl, epe pou pèp ou. Epe pou Letènèl, epe pou chak fidèl oditè e oditris k ap koute n nan lè sa. O wi, nou beni non w, chè Seyè Dye. Nou beni non w. Nou priye w konsa dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen.